Bonjou, bonswa la fami, zanmi m yo kouman nou ye? Se toujou yon pakèt plezi pou mwen a chak fwa ke Bondye ban mwen opòtinite, mwen kapab pote yon nouvo videyo pou nou sou chanèl la. Nan videyo jodi an, se yon videyo ke m pral pale nou de enpòtans elvaj an Ayiti e avèk pwodwi agrikòl nou yo. A men avan m ale pi lwen anndan videyo sa, m ta renmen salye chak grenn fidèl abòne m yo. E se si ou menm ki ta nouvo sou chanèl sa, m ap mande w, si w poko fè sa, abòne. Fè sa depi kounya, like videyo sa epi kite yon kòmantè. Ebyen san pli tade guys, n ap rantre anndan videyo a. Jan m sot di w talè an, e videyo jodi an se yon videyo ki pral baze sou elvaj nan peyi nou Dayiti e sou pwodwi agrikòl nou yo. E avan ke mwen ba w tande yon videyo ki pral ba w plis detay de sa m pral di an la, men m te vle fè yon entwodiksyon avèk nou. Sè dènye tan nou genyen peyi nou Ayiti k ap sibi yon fenomèn katastwofik o nivo de sistèm elvaj lan e agrikòl lan osi. E nou plis wè n ap plis konsome bagay ke lòt peyi ap pwodwi. E se si, bagay sa yo pa menm bon pou sante nou, paske yo plen avèk yon pakèt pwodwi chimik. Lontan lakay nou, nou te gen yon seri de bon kochon kreyòl. Pa bliye ke an Ayiti, se manje kreyòl ke nou genyen. Ok, bon ti diri nou, e bon ti mayi moulen nou, ok, bon ti pwa kongo nou, bon bagay nèt, bon ti vyann poul nou, bon bagay. Men, èske n te konnen pa rapò ke elvaj nan peyi nou ap pran kou, sistèm agrikòl lan ap pran kou, donk sa vin fè ke kochon kreyòl nou te gen lontan an, nou vin pèdi feeling sa. Nou vin pa genyen l ankò. E sesi, se menm gwoup peyi sa yo, ki sa yo fè, ki taktik ke yo anplwaye, yo gentan konnen, e si yo kite kochon kreyòl nou yo an Ayiti, si yo kite pwodwi agrikòl nou yo an Ayiti ap byen mache, yo menm yo p ap ka fè kòb avèk vye pwodwi chimik pa yo a. Ebyen, ki estrateji yo itilize? Yo itilize yon fason kote ke yo detwi tout kochon kreyòl nou yo, yo detwi sistèm elvaj nou an. Gen anpil peyizan ki te konn leve poul, kabrit, kochon, bèf, te konn gade tout bèt sa yo. Ebyen, kisa nasyon sa yo fè? Yo eseye antre anndan sistèm elvaj nou an, yo kraze sa plat. Donk, m pral eseye montre nou nan yon videyo kote ke nou genyen anpil bèf k ap pèdi lavi yo pa pil, pa pakèt. E se si bèf sa yo, se bèf ki te ka rete la ap pwodui, ap fè plizyè lòt bèf ankò, e konsa, sa te ka bay pwodui elvaj lan yon jarèt. Sa te ka bay sistèm elvaj lakay nou yon bon jarèt. Men olye ke sistèm elvaj avèk agrikòl lakay nou ta sipoze gon jarèt, men se pèdi y ap pèdi ekilib yo. Ok, donk sa vin fè ke nasyon sa yo menm pou pwodui chimik yo a ka vann, ok, pou yo ka vann pwodui yo anbrate yo a voye ban nou, kote ke yo gen seri de pil zèl kochon, ok, pye kochon, zòrèy kochon ki fèmen, tou glase y ap voye ban nou isi an la, ok. Donk se yo menm lè yo antre Ayiti la n ap peye yo byen chè nan makèt. Se yo menm, se yo menm lè n antre nan makèt, yo n al konsome nan makèt, n ap achte yo byen chè nan makèt. Poutan, lakay nou, nou te gen yon bon sistèm elvaj, kote ke n ap gen bon kochon kreyòl, bon poul peyi, bon diri peyi, ok, de bagay ki chaje vitamin, ki ta bon pou sistèm òganis nou, men malerezman, malfwa sa yo, yo pran sistèm nan, yo kraze l. Kòmanse nan gouvènman peyi Dayiti pou rive e nan sistèm depite, senatè de la repiblik pou pase men pran tout kò gang k ap fin kraze peyi Dayiti ki deja fin kraze deja. Donk, non sèlman kapital la n ap pran kou, e osi nan pwovens yo n ap pran kou. Aktyèlman la nou ka remake peyizan pa vle ret nan peyi a ankò. Peyizan pa vle rete travay latè ankò. Poukisa? Paske y ap mache kidnape e tiye, vyole, kraze, brize tout pitit peyizan. Tout pitit malere ap sibi move moman sè dènye tan la. Ok, tout pitit malere ap mal pase. M poko janm wè kote ke yo di ke gen yon pitit boujwa yo te kidnape, gen yon pitit boujwa yo te boule. Se toujou pitit mas la, pitit malere a ki toujou ap pase tray. Se toujou pitit peyizan an k ap mal pase. Se toujou ti kochon, kochon peyizan an, bèf peyizan an k ap mouri. Ou p ap janm wè kote bèf on gran nèg mouri, ou p ap janm wè kote kabrit oubyen poul on gran nèg mouri. Men se toujou kabrit, poul, kochon peyizan an toujou ap mouri. Ebyen guys, m pap di plis nan videyo sa. M ap voye w pito al tande ak zòrèy ou kouman sa pase. Anfòm guys. Konbit ranpli tèt ba timoun bonswa mwen salye tout moun sou espas lan map raplew agronòm Julmis Jonas humm pou yo lage famin pou yo lage grangou pou yo lage chomaj pou yo lage lamizè an Ayiti Fòk yo fè sa, fòk yo detwi bèt nou yo. Pa bliye, an 1983, lè yo ta pral detwi kochon kreyòl ki te kanè bank peyizan, apre yo fin detwi kochon yo, yo te bay 40 pou gwo, 20 pou mwayèn, 10 pou piti. Se te yon fason pou yo te pwouve y ap ban nou yon dedomajman. E kareman, yo te fè peyizan yo manje vyann yo. Paske pou zèl kodèn, zèl poul, anm, zòrèy kochon, kòlèt kochon antre ann Ayiti, e tou glase nan bwat katon, il fo ke yo detwi sa n gen kòm resous vyann pou n manje. E si yo pa detwi yo, kòman nou pral fè achte enpòte a? Vwala le pwoblèm. E se sa k fè revolisyon agrikòl la, se pou l fèt jan n vle a. Mwen salye w Princesse Sandra, tande byen se pa okenn grangou non k touye bèf yo ok se yon metòd enperyalis yo kreye pou yo kapab detwi bèt nou yo ok yo fè l a chak epòk yo fè l prèske chak dizan chak senkan yo fè l. E chak yon ventèn dane yo fè l. Yo itilize de metòd pou yo kapab detwi sa nou gen kòm resous sou tè sa pou n manje. E se youn nan rezon fòk nou fè pridan avèk etranje k ap vin lakay nou. Epi kòm nou poko gon bon leta ki pou mete de kontwòl aviyatè sou avyon, elikoptè k ap sikile nan vil pwovens yo, nan depatman yo, nan seksyon kominal yo, il fo ke nou fè anpil pridan nou menm ki nan zòn riral yo, nou menm k ap fè gadrinaj bèt. Alò, sa nou wè mwen voye ban nou an, se bèf ki deja tonbe nan zòn Grandans. Se bèf ki deja tonbe nan zòn Grandans mwen voye ban nou la. Donk, nou sot tande la kòman tout bagay pase, kòman tout bagay ye. Mwen espere ke omwen nou gen yon limyè, nou gen yon minimòm de konpreyansyon nan sa k sot di an la. Omwen nou gen yon ide kanmenm. Paske li vrèman enpòtan a chak fwa ke chanèl sa, mwen jwenn yon nouvo sijè mwen pote pou nou. Dayè se pou sa m ap travay, se pou sa ke m kreye chanèl sa, se pou m pataje de savwa fè e de savwa viv avèk nou. Ok? Donk, e mèsi m te kontan pote videyo sa pou nou guys. E mèsi a chak nan nou ki te pran le tan, le swen pou te tande e gade videyo sa rive jiska nan fen l. Tanpri pa ale san w pa abòne. Se vrèman enpòtan e se inik fason ou kapab sipòte m nan travay sa, se pandan ou kite yon abòne, ou aktive ti klòch notifikasyon an a chak fwa ke m poste yon nouvo videyo e ke YouTube fè w konn sa. Epi ban m yon like, ban m yon kòmantè e sitou pa kenbe videyo sa pou kò w. On tèl videyo parèy lè w fin tande l, tout verite ki di anndan videyo sa, li pa t ap fè sans. Non plis li pa tap bèl pou ta kenbe video sa pou kòw. Paske twòp verite pale anndan video sa. Map ankourajew pataje video sa avèk zanmiw, fanmiw. Kanmenm gen yon grenn moun kap chèche video sa e kap tonbe sou video sa lè w patajel e kap fè moun sa byen. Donk kenbe la pa lage, nap wè yon pwochen fwa pou yon pwochen video guys. Mwen renmen nou anpil, tchaw tchaw a la pwochèn.